Madam, mesye, bonswa. Kòman nou ye? M espere nou anfòm, ti rès moun ki Chili m yo. Mèsi bokou a tout moun ki toujou rete konekte avè nou. Epi mèsi a BBS News k ap prete m platfòm sa pou m pase videyo sa, pou m enfòme kliyan nou. Pa bliye videyo sa n ap gade la, li patwone pa Papas Express, kote ou ka voye kòb ou Ayiti jiskaprezan, ou ka voye kòb ou Sendomeng, ou ka voye kòb ou Ozetazini, ou ka voye kòb ou nan tout mond lan. Sèlman avèk Papas Express. Mèsi BBS News, toujou swiv paj sila. BBS News, monte sou Facebook, abòne avè l, ni YouTube la tou, pou n toujou rete enfòme. Jodi a la, nou pase pou n ba ou enfòmasyon kòman ou ka solisite dènye enfòmasyon konsènan tramite Strange Lion. San w pa bezwen peye yon avoka. Ou mèt kwè m, san w pa bezwen peye yon avoka, nou pral montre w nan yon ti tan tou kout kòman w ka solisite enfòmasyon. Premyèman, nou ale nan Servicio Nacional Inmigración. Ban m ekri l, ban m ekri, ban m chèche Servicio Nacional Inmigración. M ekri Servicio Nacional Inmigración. Ok, Servicio Nacional Inmigración de Chile, kòm li te gen, l ap kalga, li tou monte. Lè m rive la, li di trámite digital oubyen estado de trámite. Pa bliye, lè w ap fè solisitid enfòmasyon, gen plizyè enstan ke ou ka solisite enfòmasyon. Gen, ou ka solisite enfòmasyon konsènan ANIH, nou konnen se yon òganizasyon ki nan peyi a, ki enkarga de enfòmasyon. Pou mande enfòmasyon, se dwa w, w ap viv nan peyi a, ou gen dwa pou w solisite enfòmasyon. Nou gen yon antite ki rele POLI tou, ou ka solisite enfòmasyon. Nou gen PDI tou ka solisite enfòmasyon. Nou gen Servicio Nacional Inmigración, nou ka solisite enfòmasyon. Nou gen Ministè Enteryè, ou ka solisite enfòmasyon konsènan ka ou genyen an tramite nan sistèm estranje li a. Jodi a la, nou prale tou kout, nou prale nan sa ki enpòtan pou nou, kote pou m solisite enfòmasyon konsènan yon tramite, yon dokiman mwen gen an tramite. Premyèman, m ale nan solisitud enfòmasyon. Pa bliye, oparavan nou te konn fè l sou SIAC, kote nou solisite enfòmasyon sou SIAC, lè repons souvan yo konn pran 2, 3 mwa pou yo reponn nou, oubyen yo di nou, swit avèk kantite tramite ki engresa nan sistèm nan, ba yo yon ti tan, y ap analize dokiman w lan jiskaske pou jwenn yon repons. Sa konn pase tou, 2, 3 zan nou pa janm jwenn anyen. Kèlkeswa ou poste pou nasyonalite, yon carta de nacionalización, kèlkeswa ou poste pou definitif, ou poste pou yon lòt kanè, oubyen ou fè yon tramite reyinifikasyon familyal, ou pa janm jwenn yon repons pou yon timoun ki gen plis ke 18 an oubyen 24 an, tout sistèm sa yo enpòtan pou solisite enfòmasyon. Pa bliye m ale dirèkteman nan sa ki enpòtan pou nou. W ap jwenn PDI Imigrasyon, se kote ou ka solisite enfòmasyon, e nou la, sa ki enpòtan pou nou, se solicitud de información, Transparencia Activa. Mwen klike sou Transparencia Activa. Paj mwen an mache. W ap wè tout etap sa yo, se de sa yo ba ou, men nou menm n ap kanpe sou sa ki enpòtan. Nou prale nan Transparencia. Ann kontinye avèk solisitud enfòmasyon. Pa bliye nou te di sou sistèm estranje li a, gen plizyè fason, an kòmansman videyo a, gen plizyè fason ou ka solisite enfòmasyon konsènan tramite w la, ki anviwon ki gen 2 zan, ki gen 1 an oubyen ki gen 6 mwa kèlkonk, ou pa janm jwenn okenn repons, gen plizyè fason ou ka kominike avèk sistèm estranje li a. Nou te pale de solicitar información. Solicitar información se ebyen enfòme sa ki sou dènye rezilta ki nan sistèm Servicio Nacional de Migración. Pou nou solisite enfòmasyon sa, mwen te di nou nou prale nan, la n ap klike kote ki di solicitar información. Avan nou ale nan solicitar información, gen de tip de reklamo osi nou kapab fè konsènan lè ou fin gen yon ide de tramite w la, kòman estado a ye nan sistèm estranje li a, gen diferan tip de reklamo ou ka fè. Pa rapò reklamo sa yo se reklamo ki kapab fè pa yon idantite oubyen pa yon avoka. Gen reclamo por incumplimiento, lè tramite a demola plis tan ke li ta dwe demola, ou fè yon reclamo por cumplimiento, cumplimiento de tiempo. Gen lòt reklamo ou kapab fè tou, si ou te voye yon dokiman yo pa resevwa l, ou kapab monte nan sistèm sa ou fè reklamo. Pa bliye nou di w, gen plizyè fason ou kapab solisite enfòmasyon oubyen reklame. Ou ka reklame dirèkteman pa yon kalta. Kalta sa, men se yon avoka oubyen se yon moun ki travay nan kòdinasyon imigrante ki kapab pote l nan oficina de parte. Gen sa yo rele oficina de parte. Konsa tou, m ap konseye w, si w se yon moun ki te poste pou yon dokiman, yo voye mande w yon dokiman kèlkonk, ou kapab kontakte yon avoka oubyen ou kapab kontakte nou, n ap ba w yon moun ki pou pote dokiman sa a pou ou presencial. Se ke, pa bliye, tout tramite w ap fè, Lè m poste pou rezidans, pa egzanp, yo kapab li l, etranje li a kapab li l nan 3 a 6 mwa, men lè m fè l prezansyèl, etranje li a gen posiblite pou li l nan yon semèn, lè w fè l prezansyèl. Men pa bliye moun ki responsab pou pote dokiman nan oficina de parte li se yon avoka oubyen yon moun ki travay nan òganis. Nou sanse klè sou sa. Nou prale nan solicitar información. Nan lè m solisite nan enfòmasyon, lè m moute paj la, w ap wè kote ki di solicitud información en línea. Datos yo se non, an nou ta di m ekri yon non, moun nan rele Loko. Moun nan rele Loko, epi sinyati moun nan se Lola. Lola. Si moun nan pa gen yon segundo apellido, mwen di li pa gen yon dezyèm non. Mwen klike nan segundo apellido, mwen fè kontinye. Vwala. Nan enstan sa, la m pral solisite a ki kanal mwen bezwen solisite enfòmasyon an. Èske se Servicio Nacional Inmigración? Èske se sèvis yo ki gen rapò avèk registro civil? Pou nou menm etranje, nou toujou konnen se avèk Servicio Nacional Inmigración. La m ekri Servicio Nacional Inmigración. Servicio Nacional Inmigración. Swete nou abòne a paj la. La si m monte l, Servicio Nacional Inmigración, ban m chèche pou mwen, ban m chèche pou mwen, Servicio Nacional Inmigración. La, mwen jwenn Servicio Nacional Inmigración. Vwala. La, lè m klike sou Servicio Nacional Inmigración, li monte konsa. No estoy realizando solicitud de alguien. Mwen di non, mwen avanse. Dan ka ou m ap reyalize l pou yon pèsona, mwen t ap di wi, mwen klike, mwen di wi, epi m avanse. La mwen mete email la. Ann ta di m mete email pa m. Sa jiskaprezan nan kad pou n solisite enfòmasyon. Mete email pa m, bds, gmail.com. M ap montre nou kòman nou kapab demare avèk datos pou n solisite enfòmasyon nan pwochèn videyo pou nou ka gen tout lòt detay. Ok, BBS, la m mete nimewo telefòn nan, mete nimewo telefòn. Sa se enfòmasyon sekrè m pa t dwe ban nou, men m ban nou. Mwen fè kontinye. Vwala, se nan moman sa yo, se pou sa ou peye avoka. Tout avoka ou wè ki touche nan men w se pou sa. Nan menm done sa, nou pral esplike la. Nan menm karakteristik sa, kote pou mansyone solicitud la, pou fè solicitud sa, premyèman fò w gen comprobante kote poste pou nasyonalite a oubyen pou rezidans la. Paske yo pral mande w número de solicitud, yo pral mande w código de barra, yo pral mande w nimewo folio. Se apati de done sa yo, yo kapab verifye tramite w la. Èske li nan sistèm nan? Èske li ajou? Èske li pa ajou? Mwen pa janm jwenn repons. Mwen solisite enfòmasyon pou kapab ede m kòm estado migratorio a pa disponib pou nou kapab ede m. Anba nan obsèvasyon, ou mete tout dokiman ke ou te, dènye dokiman ou te poste, kanè, kontrato, tèl bagay, ou mansyone yo. Epi nan adjuntar documento, mwen toujou mete dènye dokiman ou te voye ban mwen. Petèt si se yon dokiman ou te di pou m te peye, mwen mete resi kote yo te di m te voye peye a. Oubyen si se yon comprobante oubyen anpliyasyon dènye dokiman mwen te retire sou sistèm nan, mwen toujou voye. Sa se premye reklam ou kapab fè. Premye fason ou kapab solisite enfòmasyon konsènan tramite w la nan sistèm estranje li a. Jan m di w la, ou pa bezwen peye pèsòn moun pou fè l. Se yon bagay ki fasil, nenpòt moun ka fè l. Ann ale pou sou correo. Si m bezwen voye correo kounye a bay estranje li a, Servicio Nacional Migración, pou m konnen osi kòman tramite m nan ye. Pa bliye gen de fason ou kapab voye yon correo, gen de tip de correo. Gen yon correo ki rele, w ap wè l di transparencia@servicionacionalmigracion.cl. Sa se yon premye correo mwen ka ekri estranje li a pou m solisite enfòmasyon. Gen yon dezyèm correo ki rele transparencia oficina de partes. Oficina de partes la se moun ki otorize, tankou avoka oubyen yon moun k ap travay nan kòdinasyon bay imigrante. Se moun sa yo ki otorize epi pou yo ale fizikman nan sistèm estranje li a pou y al pote yon dokiman. Petèt gen anpil moun k ap al gade videyo a, y ap konprann sa m di a paske yo travay avèk des avoka. Ann ta di ke ou poste pou definitif, yo voye mande w sètifika bòn vye mès. Nan plas sètifika bòn vye mès la, 60 jou a gentan ekoule, ou pa gentan bay li, se nòmal, ou gen yon lèt pou ekri pou w esplike ke ou pa gentan jwenn li. Lè sètifika sa a vini, gen anpil moun ki konn rete tann, se lè pou yo voye mande l pou yo ba w l. Non. Ou gen yon nik bagay w ap fè, w ap tcheke yon avoka oubyen yon moun ki kapab al pòte dokiman sa nan oficina de parte. Sa se tout correo ou kapab itilize. Mwen kapab ekri Transparencia Interior, sa se kote m ka solisite enfòmasyon, transparencia@servicionacional.cl, se tout kote sa m ka solisite enfòmasyon. M pa vle videyo a long, toujou rete konekte avè nou, toujou branche BBS News pou nou ka jwenn tout dènye enfòmasyon. Se la m ap kite nou. Dènye videyo n ap fè, n ap montre w efektivman kòman pou prezante reklam yo e nan konbyen jou y ap ba w repons. M swete nou pataje, like videyo, toujou rete konekte nou e pa bliye videyo sa patwone pa. pa Basis Près pou voye kòb ou pou fè tramite viza w, Kanada, Etazini, Schengen, kèlkeswa, reyinifikasyon familyal, e se nou li ye, yo konnen l deja, nou bay repons, nou se toujou rete konekte avè nou, Bondye beni nou. E pa bliye videyo sa pral pase sou paj BBS News. Rete konekte avè nou pou gen tout enfòmasyon. Bondye beni nou. Ayy.